Bòn nouvèl pou pèp ayisyen ki pase plizyè jou la ap soufri akoz kesyon gaz sa a nou konnen ki son pwodwi transvèsal, pa gen gaz pa gen aktivite kap fonksyone, lapolis frape pye l atè. Deside la a rantre al chèche gaz kote k gen gaz met nan kamyon pou kòmanse distribiye pou lavi kapab reprann nan site a ki abandone. Akoz kesyon gaz la a, vil pwovens Pòtoprens, grèv, pa gen anyen k ap fonksyone. 4 zo reken la chaje polisye deside akonpanye kamyon sa yo ke w ap gade a la a pou rantre al chèche gaz mes chers amis. M twouve sa etranj m pa konn pou ou. Depi dimanch, katouch ap chante ant G9 e lapolis. G9 pa nan kesyon gaz. Yo di fòk Ariel Henry li ale premye minis. On sèl kou, pou lapolis pran tout dispozisyon la a, akonpanye kamyon sa yo pou al chèche gaz. Trè etonan, pa vre? La grande question, se par ki mwayen lapolis li pral pwosede? Èske yo negosye, tout bagay byen pase, men y ap fon fas la a pou bouche je nou? Nou pa konnen se gaz nou bezwen se vre. Men hey atansyon, chak fwa nèg ak zam nan wap rele ilegal la wap fè antant avèk li, se di wap dil kontinye fè sa wap fè a paske l bon. Kòman sa l te ye, kòman sa l te pase? Rale yon chèz, jan w konnen l deja nou se je w ak zòrèy ou, ann gade kòman preparasyon yo te ye, kòman lapolis chwazi akonpanye la a kamyon sa yo pou al chèche gaz pou yo kòmanse alò pou kòmanse distribiye nan lakou peyi Dayiti. Vwala, e konsa ebyen sa ye sou Channmas lan kote ebyen kamyon gaz yo yo menm yo nan espas nan Channmas pou yo kapab al chaje ebyen enfòmasyon an ke nou genyen ebyen enfòmasyon an se yo menm yo pa gen gaz yo fè yo sòti yo fè yo sòti ebyen pou y al chaje pou y al chaje ebyen se la. Ebyen yo mete yo la pou yo menm pou yo kapab pran direksyon yo kanpe la pou yo kapab al chaje pou yo kapab al chaje swa nan vare oubyen tèminal se sa enfòmasyon an ye ebyen nou pote enfòmasyon pou ou nou menm nou pa nan voye monte ebyen se enfòmasyon ke nap bay se enfòmasyon e se enfòmasyon e se sa. Ebyen nou menm nap bay eske se polisye sa yo menm li pral akonpanye li pral akonpanye yo la eske se ale kamyon yo prale eske se ale kamyon yo prale men nou la egzakteman. Yo prale la bakòp la Bakòp la ki prale ansanm avèk yo. N ap gade la, ebyen kamyon yo menm y ap deplase. Kamyon yo menm y ap deplase, ebyen pou y ale pran gaz. Ebyen n kapab di y akonpanye avèk yon bakòp zo reken, yon bakòp zo reken ki akonpanye ebyen machin gaz yo. Ebyen la nou wè yo deplase, yo deplase ebyen pou y ale pran gaz. Se konsa ebyen sa ye, se 4 kamyon. Se 4 kamyon bakòp zo reken an ki menm li devan ebyen li akonpanye ansanm avèk mesye yo pou ale pran gaz la. Vwala.